Mesye, sa k fè m reyini nou la jodi a, se paske chak misyon m ba nou regle, m wè n poko janm ka regle. Jodi a la, m gon lòt ti dam m met nan gwoup la mesye. Mesye, m vle pou gwoup la ranfòse, se sa k fè m met dam nan nan gwoup la. Ebyen chèf la, kilè l ap vini menm? Paske vizit vwazin nan fòk nou pran l, paske tout espwa nou e sou li l ye. Wi chèf la, sòti a sa, vizit vwazin nan n ap tann. Nou pa bezwen enkyete n mesye, tout bagay gentan regle la. E Daline m ap ret tann pou nou wè kijan nou ka pran vizit vwazin nan la. Tout bagay gentan sou kontwòl. Ebyen kòmandan, èske li ka ranpli misyon ansanm avè nou? Bonsòm, on fanm ki gen gete menn, on fanm djanm. M pa di w misyon an prèske akonpli. Ebyen n ap tann li antre. Bonswa madanm. Bonswa demwazèl, kòman w ye? Mwen anfòm wi madanm. E demwazèl, kanpe m pale w. Demwazèl, sa fè lontan m ap pale w de Jezi. Ou poko prè pou w asepte Jezi a toujou? De ki Bondye w ap pale m nan? M pa konn moun ki rele Bondye a non. M wè tout jounen on bib nan men se Bondye, Bondye. M ap fè w chache kote w al chita a tout Bondye w lan. Ou miyò m la a tout Bondye w lan. Wi demwazèl, m ap pale w de Bondye ki se papa w. Madanm, ou pa wè nan ki peyi n ap viv a Bondye w lan. Epi m te dwe ap di papa m, mwen kite papa m ak tout manman m lakay lan. M pa kwè papa m nan anlè a ap di m papa m. Madanm kontwole w tande. Demwazèl, e pa de papa sa m ap pale w la. De Bondye ki kreye syèl la avèk tè a, ki kreye w tou. Tèt chaje! Se pa m di w m kite papa m lakay la. Papa sa w ap pale m nan, sa l itil ou? M pa wè sa l itil ou non. Demwazèl, papa sa m ap pale a itil mwen, si l pa t itil mwen, m pa t ap la. Nonplis tou, ou menm ou pa t ap la. Ou pa ka di l pa itil mwen an. Ou seryez? Wow! Papa sa fè pou m pa m wè yon gwo kako epi yon liv nan men w ap pouse kò w papa sa fè. Ey madam al chache kote w grate tande a tout papa w lan. Mwen m konnen m kite papa m lakay lan m pa wè sa l fè mwen non. Tout sa k sou mwen yo se papa m ki fè yo. Mwen m de Bondye w ap pale m nan m pa wè sa l fè. Demwazèl, ou di Bondye pa fè anyen pou ou, se li k kreye w, epitou m di w konsa, li fè syèl la, l fè tè a. Matye 7, vèsè 7 a 8 di, Mande l, l a ba ou, chache, w a jwenn, frape, l ap ouvè pou ou. Nenpòt moun ki mande va resevwa. Wè madanm, paske m wè ou pa konn sa w ap di an, ou wè valiz, rad, tout sa k sou mwen yo, se pa Bondye w lan k ban mwen yo tande. Bondye w lan pa fè anyen pou mwen. Li ka fè pou ou men mwen menm li pa ka fè pou mwen cheri mwen. Epi, mwen, e pa anyen serye w ap fè, m ale. Sèl, m ap priye Bondye pou cheri tande madanm. Ou pa bezwen priye Bondye pou mwen. Ou mèt priye l pou tèt ou. Mèsi. Mesye, gad yon peyi moun ap viv, epitou yo pa vle asepte Bondye. Madam, sa w pote? Kòmandan m bezwen mesye. Bon, kòmandan w bezwen epi konsa w ap va rantre nan jaden manman w a jaden papa w ap antre a. Avanse madanm. Kanpe la. Humm, pa gen anyen non kòmandan. Kòmandan. Mèt kite l antre. Kanpe la madanm. Mesye, deplase, mesye. Kisa w bezwen, madanm? Ou menm mwen bezwen, kòmandan. Ou antre la pou kò w. Kisa w vle m fè pou ou menm? On misyon. Chita, madanm. Mèsi. Ki jan de misyon, madanm? Kòmandan, on demwazèl. Mwen te zanmi avè l, men demwazèl lan pèsekite m tout jan mwen vle pou kidnape l pou mwen. Mwen gen on ti mennaj, li pran l nan men m. Epi li bat mwen met sou li. Misyon sa fasil wi. Bon, èske demwazèl la gen kòb? Manman l gen anpil lajan. E vre? Bon, e sa m te bezwen. E lajan m te bezwen. Men, pwochèn fwa w ap vini, vin on bout foto l pou m ka rekonèt li. Kòmandan, mwen gen foto l sou telefòn mwen, ma gentan vin avè l pou ou, paske m bliye telefòn nan lakay mwen ki fè m pa vin avè l pou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Sèl sa m ap di w, bagay yo sekrè l fèt. Si m ta fin fè sa, apre sa w t al mete m nan lari, m ap tire w. Manman n gen yon bèl kay. M ap mande yo gwo lajan pou yo te ka vann kay lan pou nou ka fè lajan. Sa p ap pase mal menm. Si m ta fin kidnape demwazèl la, m pa jwenn lajan, e ou k ap pase nan plas la wi. A chèf la, depi m vin la, paske m konnen gen afè, si pa t gen afè m pa t ap vin la. Kòman w rele menm madanm? Mwen rele Gaëlle, e ou menm? M rele kòmandan Sonsonn. Ok Sonsonn. Epi ou mèt ale, m ap tann ou. Dakò. Non madanm, isi a n pa pran lame, ou mèt ale madanm. Mesye m yo vin non mesye. Ebyen ok kòmandan. Ebyen ok kòmandan, men nou rive. Nou gon dil ki sou pye la mesye. Ti dam nan k sot vin la, yon moun pou l kidnape. Li di moun nan chaje lajan, paran l gen lajan. Sa vle di li te di m l ap retounen la ankò pou l foto l pou l moute. Sèlman mesye, met gete sou nou pou n ka pran moun. Ebyen, gen bwas kòmandan, kòb la tou fèt. Gen lajan frè. Ebyen, pa gen pwoblèm. Met chita mesye. Sa k gen la mesye? Ou vini an? Al chita. Mesye, medam m t ap pale nou an. M gon misyon pou m akonpli la. E semèn nan pa sipoze pase pou m pa akonpli. Konnen depi m vin la, m vin pou tout bagay. Mwen konn sa. Sèlman, m vle pou w akonpli misyon an jan m vle l la. Ou tande? Sèlman, pa rate sou lajan. Paske se pou sa m ap travay. M santi sa. Men jan m vle misyon an, depi w ban mwen l konsa, kòb ou pa ka rate. Ok? Ok, mesye. Kounya se pa nou 3 non mesye, se nou 4. M ap tann moun pou n pran yo mesye pou kòb la ka fèt. Ok, Darline. M ap remèt ou minisyon. Sèlman, sa se lavi w, sa se lanmò w. Bonè w ladann, tande. Ebyen kòmandan, lè m fin travay la si m pa touche kòb mwen, zam nan e lavi w ou lanmò w. Mesye dam, fin avè nou kounya. E degaje nou pou n ranpli misyon nou. Ebyen chèf la pa gen pwoblèm non. Lè n nan lari a n ap chache. Fòk je nou toujou fikse sou pitit vwazin nou. Paske li n bezwen. Ok? Ebyen kòmandan, nou chak ap pran yon bò. M pa bezwen konn kote n fè mesye dam. Sèlman depi n vin a moun ban mwen. Avèk 2 moun sa yo, kounya m pral fè kòb. E ta Sherley pitit, mwen byen kontan ti vizit lan. Mwen menm tou wi Gaëlle. M wè manman m depi m ap sòti fò l al avè m, m pa konn si e bebe li. Tèt chaje. Antouka e dèyè l m pati la, li pa menm konn si m pati men m ap fè vit pou m rive anvan. Li pa vle yo kidnape w, tèt chaje pitit. Ebyen Rachel, m ap mete w pi devan an paske m pral regle yon bagay la kounya. Anben ok Gaël. Anben, n a pale yon lòt fwa. Mesye, fò m mache rapid wi, paske m wè chak jou manman ap kenbe men m pou m pati. Fò m bat pou m rive anvan wi. Mwen byen kontan vizit Rachel wi, chak jou m pral lakay li, jodi a m resi vin lakay li, san manman l pa konnen, m pa ta swete manman l konnen, pou manman l pa touye l anba baton.